Se nou k te fè dekòl, si w pa vle iletre dirije w, poukisa w bloke lekòl? Mwen menm ki la nan peyi n ap fè dekòl, depi m bezwen lekòl, m pa ka al lekòl. Ban m di nou yon bagay. Pou nou menm ki renmen ap fè rankont a moun sou entènèt oubyen pa telefòn, pou n al meet moun, n ap fè blind date, bagay sa yo. M gon videyo m pral pataje la e pou nou, pou m di nou bagay sa yo fò nou be careful ladan yo, paske anpil fwa nou fin anraje, n renmen a yon moun sou entènèt men nou poko janm meet moun nan, n fin fou, o madanm, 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 oubyen nèg la fin fou li menm, o mennaj mwen, o baby, o mon chéri, o ma chérie de moi, o doudou de cœur, bagay. Yo, videyo sa, yon konpilasyon de yon pakèt moun ki gen catfish sou afè rezo sosyo, moun k ap renmen sou entènèt, epi lè y al meet moun nan, lamò dewolan. M pa konn si nou konn ekspresyon sa a, so, yeah, gen anpil moun renmen sou entènèt, konprann, epi lè yo finalman al rankontre moun nan, ay, lanmò dewolan, lanmò, ou konprann, bagay konprès sou tèt. So, nou p ap pèdi twòp tan, nou pral distrè nou nan ti videyo sa a, epi n a di m sa panse, but hey, avan n al nan videyo a, ban m ba nou mesaj la. Subscribe nan chanèl lan, abòne sou chanèl lan, HMI Gossip sou YouTube. Follow mwen sou rezo sosyo, just swiv mwen sou Instagram, Twitter avèk Facebook. Non an se Joshua mon chéri li ye. So, nou ka inbox mwen, DM mwen, Facebook Messenger m kareman. Fè demand, mande m, pale de sa, pale de sa. Depi l enterese m. Pa egzanp, m pral di nou yon bagay, lòt jou la gen yon moun ki di m pou m fè yon reyaksyon sou Pè Jojo. So, next video n ap wè la nan jou k ap vini an, se pral petèt sou Pè Jojo, but se bagay funny. Konnen mwen menm, m pa konn gade bagay sa yo, men e pou e nou m ap bay love la, depi nou mande m yon bagay, m jije ke l enteresan ase, m ap chwazi fè l. So, ann al gade videyo an pou nou enjoy, epi m ap tounen. Holla! I'm gonna be real with you, sweetheart. You look a little different in person. What? I feel like you catfished me. I'll be real with you. I feel bamboozled. I feel bamboozled. You know what bamboozled means? It means played, shuffled. How? Look, I came here expecting to see. And what's that? Cheese doodles? It's my sister's. Girl, you know damn well you need to eat that banana right there. Damn. That banana right there. No more cheese doodles. You feel me? You see this? Eat this. That's you catfish me. How? Nan renmen nan entènèt. Show me them pics that show me the pics. Show me them pics and tell me that's you. It Oh my is God, me, bro. first of all. Goddamn bamboozled. It's me. That's you when? 3 years ago? No. 'Cause it damn sure ain't you right now. I feel chopped and screwed right now. I don't know. Oh man. But look, I'ma leave. Oh my God, bro. I could cry. Why? I could cry. Why? I expected to see my fine chocolate, my fine chocolate princess. And I come in here and I see. Oh man. Let me go. Oh my God. Oh my God, bro. I'm not using Tinder, you know. Oh shit. I'm gonna stay off that app. Damn, bro. You should stay off it too. Promise me you ain't gonna catfish no one else. I'm not catfish, first of all. Èske m pa di nou? Watching this shit is gonna make you guys go off. That shit gonna make you guys go crazy, laughing your ass out. Told you. Told you. Èske nou wè? Ok, all jokes aside. Èske nou wè ki leson ki genyen nan afè ap rankontre moun sou entènèt, epi gentan ap asime ke moun se mennaj, ou mari, ou mon chouchou de moi. Bagay nou wè ki danje ki gen ladann? Bagay sa li grav. Mwen menm m pral di nou yon bagay, kòm m son nèg ki marye, m pa janm fè bagay sa yo, m pa janm pase maladi fè bagay sa yo, men mwen menm m pa tap ka renmen nan afè entènèt. M pa tap ka renmen nan afè entènèt paske mwen menm gon pakèt rezon k fè fò m wè yon moun, e mwen menm m pa kwè nan bagay lanmou kòmsi nan first sight non, tankou moun ki wè yon moun epi we fall in love right then and there, bro, I can't do that. I can't do that. Ou konprann? Paske mwen menm, renmen yon moun se yon process. For me, it is a process. So I have to learn to love you. Ou ka bèl jan w vle, ou ka gen tout bagay ki gen. Nou toujou al konfonn physical chemistry avèk love. M ka wè yon fi, epi m fè vizyon m sou kabann avèk li, but that's not love, man. Bagay sa yo e fantazi, e fantasm ou gen, se bagay ou anvi fè. Ou m yon bèl fanm, se yon gason m ye nòmal. M ap gentan, kòman cho pa rele, pi lwen ke zye. Yeah, of course, imajinasyon m pral mennen m pi lwen ke zye m vrèman. Paske m wè yon bèl bagay, zye renmen wè bèl bagay. But fò w konprann sa pa ale, sa pa plis ke yon physical chemistry, tankou ou atrakte pa bote fizik moun nan. Men renmen an, vrèman yon nèg w al fall in love avèk pèsonalite yon moun. Yon moun ka gen tout bagay sa yo n ap rele physical chemistry an, epi li gen yon mantalite, yon pèsonalite ki fucked up ki fè ke w pa ka deal avèk li. Ok, donk, m panse bagay sa li danje, se sa k fè nou toujou echwe tou, paske anpil fwa men, sa w tande a 2, 3 mwa, boum, ou tande, oh, yo, I'm about to get married with my wife, bla, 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 bla. Epi 2, 3 jou, ou tande, a guy, lanmò de ou lan, bagay divòs. Pa sa ou men, se fucked up, man. Se vrèman fucked up. So, mwen menm, kòm e pa tout moun k al meet yon moun sou entènèt e paske yo vle fè yon bagay serye, anpil fwa moun nan, se hit and run k ap fèt, ou konprann, se one night shit k ap fèt epi moun nan vle meet up. Si se sa nou vle fè, m sèlman gen yon grenn mesaj ba nou, m ap just di nou, make sure you guys wrap it up. Si se sa sèlman nou bezwen fè, make sure ke nou itilize kapòt, pwoteje tèt nou, paske, ou ka, yo, all you need is just one strike, man. Se sa sèlman ou bezwen pou get infected. So, make sure si se hit and run w ap fè, si se one night stand w ap fè, pa gade moun nan sou bote l, pa gade nèg la tou sou get misye yon nèg byen an sante, konsa pa misye pa ka malad, bon, bon. Oubyen anvi al fè ke tantasyon fè w al di, ah, bon, yon sèl jou, non, ou fucked up. Si w panse yon sèl jou ap fè w fucked up, then you fucked up. Ok? But si se pou relasyon serye, man, pa fè l, man. Yes, ou ka toujou al nan blind date a yon moun, but, you know, fò w aprann konnen yon moun. Ou konprann? Pa panse ou nik wè bote moun nan, wow, you like, nou ka gentan renmen, sa se mennaj mwen, sa se madanm, sa se future mari. Si se sa nou fè, nou pral tonbe nan kriye. So, nou pa ka di malgre m gade ti videyo a, ba nou gag, but at the end, m pa ba nou bèl ti konsèy, non. Se ka papa. In return, man, nou sèl bagay nou ka fè, subscribe nan channel lan, abòne nan channel la, HMI Gossip, YouTube, rezo sosyo yo, Instagram, Twitter, ak Facebook. Non an se Joshua Moncher Rede. So, m te byen kontan avèk nou. M enjoy, m pase yon bèl ti tan avèk nou. I'm gonna see you guys on the next one. Holla! Lè yo ba li kanaval, li danse. Lè yo ba li festival, li danse. Lè yo ba li fèt chanpèt, li danse. Lè yo lago rabòday, li danse. Li danse. Gade kijan w pèp alèz nan mizè.